Bondye nan bak la k ap veye sou mwen, li se bousòl. Ay, tèt chaje, tèt chaje. Sa fè lontan ke mwen pa moute, ke m pa pale e n pa wè m tou fanatik yo. Kòman nou ye? Mesye si m panse gen anpil nan nou ki gen tèt chaje, ki chagren tou paske nou pa wè chanèl Twoup Lakay lage feyton e lage pyès anyen. Jodi a, mwen moute etanke Maestro Lency, etanke pwomotè, reyalizatè pou m di nou ke men ki pwoblèm ki poze ki pèmèt ke chanèl la li pa jwenn feyton yo. Nou pa jwenn feyton kòmanse, pa egzanp, Le Fils et sa mère kòmanse e nou jwenn de pwoblèm ki pèmèt ke nou kanpe Le Fils et sa mère. Dezyèmman, Mwen anvi viv ak manman m nan se te yon feyton ke tout moun te kòmanse apresye, ke nou te kòmanse travay anpil. Nou kanpe sou li pou yon rezon ki prensipal. Ou va eskize nou, ou menm ki te kòmanse satisfè, ki rive yon moman ke nou pa alèz paske feyton an pa kontinye lage, ou menm ki te kòmanse gade sou chanèl la ki pa kontinye gade ankò, m ap mande w, apati de jodi an, ou mèt vin gade bagay ke nou gen pou nou lage. Pa bliye ke m ap di w ke nou pral travay pou ou 10 000 è. Sètadi ke n ap travay pou ou 24 è su 24. Sètadi ke nou pral ba w jou ke pou nou lage feyton e jou n ap lage feyton. Trè byento nou pral anonse w yon nouvèl feyton ke nou pral lage e sesi nou pral di w tou kòman l ap rele e sesi kote n ap jwe l. Men pou n ba ou l, il sifi ke nou wè w retounen sou chanèl la. E sesi, videyo sa nou pral lage a nou sipoze jwenn li. Pa bliye ke nou gen yon sèl objektif, se ranpli chanèl la avèk abòne epi avèk view. Nou wè ke fanatik yo retire kò sou nou. M pa bezwen konn kote w ye. Kit ou Lafrans, Etazini, Kanada, Ayiti, ou ta pa egzanp Sendomeng, ou ta Chili, Brezil, m salye w. Sèlman m ap mande w ede nou pataje videyo nou yo, pataje, pataje, pataje. Ou menm petèt ki pa renmen nou, ede nou pataje l. Ou menm ki renmen nou deja, ede nou plis pataje l pou ke nou kapab fè pi bèl bagay. Maestro Nancy ap travay pou ou, l ap kontinye travay pou ou, ou menm ede l. Pa bliye, peze ti bouton an pou jèm nou, peze ti klòch la pou notifye l, e peze, peze, peze pou ke ou abòne avèk chanèl la. Pa bliye, chanèl la se Twoup Lakay Konnen. Pa bliye, abòne nou e abòne nou ankò. Mèsi, bye bye. Se te yon plezi m te avè nou pou ke m te anonse nou ke rezon dèt ki fè ke nou pa la. Ou p ap konn rezon plis, men m di w rezon pwoblèm ki poze, e ou menm si w ta vle ede nou tou, rele nou nan nimewo sa yo. Pa egzanp, WhatsApp nou se 829 355 66 41. Rele Maestro Nancy pa WhatsApp sa, e sesi pou ka ede l, pou ka ba n patisipasyon, paske travay la pa osi fasil. Dakò? Mèsi, tchaw, bye bye.